Souvan nou toujou wè m fè kè m kontan sou entènèt la. Souvan nou toujou wè m ap fè TikTok, m ap ri. Men, m pase 1 an m ap soufri. Ou wè live sa m pral fè an, m pa dwe pyès moun eksplikasyon. Se pa paske m bezwen bay okenn moun eksplikasyon. Men li enpòtan. Lè fanatik ou te konn wè w ap travay, lè yo te konn wè w ankete, yo rete konsa bloup. Yo pa tande w ankò, yo pa wè w ankò, yo jis kontante yo de foto lage, de ti videyo lage, w ap enjoy. Kòm yo renmen w, yo pa ka abandone w, yo oblije ap soutni w. Li enpòtan, enpòtan, enpòtan lè se yon moun ou se yon vizaj piblik, ou plen moun k ap gade w, plen moun ki konnen w, gon seri de bagay k ap pase. Sa fè souvan moun yo konn mouri nou pa konn sa k lakoz. Ou wè avan m pran desizyon fè live lan. Sorry. M pran anpil pasyans. Anpil pasyans. M sibi anpil. E pa gen anyen k ap fè m tounen sou desizyon m. Pa gen anyen k ap fè m tounen sou desizyon m. M poko janm konnen. M pase yon mwa kè kontan. E se pi gwo regrè m te genyen. Ke m te vann tèt mwen, jan m te vann tèt mwen oparavan sou entènèt la. Nan lide pou m ede moun, nan lide pou m toujou ede moun avanse, m toujou tande yo. Lè yo vin di m, Widiana, ann fè yon bòz, m aksepte. Men jodi a, anpil moun pran m pou sa m pa ye. Anpil moun pran m pou tanperaman m pa genyen, jis paske yo gade yon pèsonaj sou entènèt lan. Jan nou di l lan, ann konsidere ke m t ap fè kaka. Sorry. Men, pi gwo regrè m genyen jounen jodi an, se regrè sa. E malerezman, pa gen yon gran choz ou ka fè pou repare l ke travay. Men kounye a, lespri m tèlman kwense, lespri m tèlman kondane a yon seri de bagay, lè m fè live lan, n ap konprann. M ap pale de kòb m t ap sakrifye pou m te mache yon sòl. Ou chita w peye moun nan 119 mil peso sòl. Jounen jodi a l ap pase w nan tenten pou l peye w ki bloke m, ki fè m pa ka ouvè biznis mwen. Tout moun pral wè m mal fè, men nou pa konn ki valè pasyans ke m pran. M pa vle di twòp bagay nan videyo a, m jis fè videyo a. M pral fè yon lòt chanèl YouTube pou m ka di nou al abòne avè l. Lè m fè l m ap poste l pou m fè nou abòne avè l. E sou li m ap fè live lan. Paske chanèl pwofesyonèl mwen an otaj. E pa san rezon k fè nou wè m pa ka travay pou nou. M te mete l an otaj pou byennèt mwen ak yon moun e menm moun sa chwazi abandone m. Nan pandan chanèl la an otaj m pa gen anyen ankò. M konnen nou pral di kòman m fè gen yon kamera nan men m, m ap fè videyo pandan m ap kriye. Wi, m gen pou m fè yon live. Live m ap gen pou m fè an, l ap gen pou m pale tout sa m ap andire. M fè 1 an ap soufri. M fè 1 an nan mizè. Jis pou m te ka rann tèt mwen erez. M konnen nou menm k ap gade m la nou pral ri sou mwen. M konnen nou pral di tank tifi sa renmen vin kriye sou entènèt. Men istwa m pa istwa lanmou sèlman. Wi, pati lanmou an vrèman fè m mal. Istwa m pa istwa lanmou sèlman. Se youn nan rezon k fè m pa met filtè nan videyo an. Pou n pa di m ap vin chèche pitye, m ap vin chèche views. M fè 1 an, 1 an soufrans. Ou wè lè m ap fè live lan, m p ap gen anyen k ap sekrè. L ap kòmanse depi nan jan m kòmanse a lanmou an ki detwi m, ki mete m nan eta m ye jounen jodi an. E mele avèk tout sa m pèdi akoz de lanmou sa. Men jounen jodi an, e mwen k sibi, e mwen k peye l. Paske m te aksepte tounen tèt mwen pou m te erez. Men malerezman, m ap fè nou konnen istwa pa istwa lanmou sèlman. Bagay yo anpil. E se si lè nou wè yon moun ki sou entènèt lan, leve yon bon maten l tonbe, li mouri. Nou pa konn ki valè sa moun nan ap andire ki fè l mouri an. Nou pa konn ki valè sa moun nan ap andire. Ou wè live m ap gen pou m fè a, gen anpil moun ki pral di e pitye m ap chèche. Gen anpil moun ki pral di e mande m vin mande. Gen anpil moun ki pral di m vin avili moun, m vin dis, m vin dat. Non. Men gen de bagay k ap pase, si w pa pale de A jiska Z, si w pa pale klè, m si ke pa gen moun k ap konprann ou. Antanke yon jèn fi 25 an, pou valè efò m ap fè, e m p ap pran tan pou m fè live lan. Petèt se dènye live m ap fè nan vi m, nan karyè entènèt la. Sa ka rive m tou kite entènèt la, sa ka rive tou m tou kontinye avanse travay. Si nou te konn ki valè sa k te rive m. Si nou te konn ki valè sa k te rive m jis pou ti kras bonè m, jis m ap chèche ti kras lanmou, ti kras respè. Jounen jodi an chanèl YouTube mwen an otaj, gon manadjè.